Mesye, nou prezan aprèmidi a sou kanal irigasyon rivyè Masak la, yon fason pou nou kapab fè w viv kòman anbyans la ye, nou kapab di aprè yo te anonse ke PM Garry Conille li menm li t ap prezan sou kanal la. Fòk mwen di w, moun yo debake, debake sou kanal la pou yo vin tann larive de PM Garry Conille. Antouka, nou menm nou la, nou sou plas, e n ap ret tann kòman sa pral ye, e kisa k pral fèt. Èske vrèman ke PM nan li menm l ap prezan jodi a? Jiska prezan nou kapab di pwen dentèwogasyon, pwen dentèwogasyon, men sof ke selon tout dènye kontak ke m fè pou fans Jiji Promo Haiti yo, nou kapab di ke PM nan li menm nou konnen li t ap gen pou twouve l di kote de Kap Ayisyen, men li posib pou l pa gen tan rive nan vil la jodi a. Men gen fòt posiblite nou kapab di pou PM Garry Conille li menm li prezan, li prezan nan depatman Nòdès la, prensipalman nan vil Wanament, kote li pral vin vizite kanal la pou fè yon ti chita, dizon, pa li ansanm avèk komite kanal. Pa bliye, ou menm ki pral gade videyo sa, ou kapab pataje pou nou, like, kòmante, e abone, e pa bliye plis ou pataje videyo nou yo, se plis ou ankouraje travay ke n ap fè nan kominote a. Fòk mwen di nou, mwen vrèman santi m kontan tou, piske travay la li menm li sanse reyisi e ke nou kapab remake l, ke popilasyon ayisyèn nan yo menm yo pran travay sa a kè. Piske nou kapab remake, le pli souvan lè moun yo vin vizite nan espas sa, se toujou avèk kè kontan pou yo toujou rive sou kanal la pou fè ti pale ak komite kanal la, vizite, gade, fè foto, nou kapab di. Kanal sa a vrèman, vrèman li se, li vin devni, dizon, yon lye touristik, paske li menm li sanse resevwa tout kouch sosyal atravè peyi a. Antouka, n ap kontinye, n ap kontinye ak seri imaj yo, yon fason pou n kapab kontinye fè w viv kòman sa ye. Men ni, e konsa, e konsa, e konsa sa ye. Nou kapab gade tou gen ti jèn ki twouve yo nan espas sa, ki toujou, ki toujou chèche de bagay pou yo fè, yon fason pou yo kapab antre yon ti kichòy nan pòch yo. Paske nou kapab remake sa se machin ki lave nan espas sa. Mesye yo ki lave machin tou sou espas sa. Fòk mwen di nou, se youn nan pi bèl inisyativ ke popilasyon ayisyèn nan yo menm yo pran, ki se konstriksyon kanal diyite sa, kanal de fyète sa, yon kanal nou kapab di ki sanse, dizon, fè pale de li e atravè peyi Dayiti, poukwa pa atravè mond lan, piske nou kapab remake se pa sèlman Ayisyen ki vin vizite espas sa a. Defwa nou konn jwenn dè etranje ki soti nan de lòt peyi ki deplase fizikman pou vin gade travay sa a, ki se konstriksyon yon kanal de diyite, yon kanal nou kapab di ki sanse fè valè pèp ayisyen. Ou menm k ap gade videyo sa, ki gen posiblite, n ap mande w pou kapab kontinye sipòte travay sa a. Pa sipòte nou menm sèlman kòm medya, men sipòte travay konstriksyon sa a, piske kanal la li menm li pa ankò fini e tout bagay poko fini. Nou kapab remake gen kontinite, si n ap gade la a, nou kapab fè yon ti zoome, nou kapab remake gen kontinite gabyon ki ta sipoze fèt. men ki pa ankò fèt. Nou kapab di gen anpil ti detay, gen anpil ti detay ki rete pou fèt nan kanal la. E sa k fè n ap mande a ou menm ki gen posiblite, k ap swiv nou, pou w kapab sipòte travay sa a nan fason ke w kapab. Men nou kapab gade la, sa se moun yo ki kontinye ap mache, vizite espas sa a. Piske nou konnen kanal sa se kanal pèp ayisyen an. Nou konprann? E se yon kanal nou kapab di ki reyisi e san èd Leta ayisyen. E fòk mwen di nou, e mwen menm depi lè travay sa a li menm kòmanse, e mwen la, e m ap swiv, m ap swiv e kòman sa ye, e kisa k ap fèt e nan travay sa a, kisa k merite fèt. E fòk mwen di nou ke nou pa janm remake prezans Leta ayisyen nan espas sa. Mesye yo te vini, bon, m pa di m pa make prezans yo, e m panse Leta ayisyen te fè yon vizite kanal la, pandan 2 fwa, pandan 2 fwa, men popilasyon an, pa mank de konfyans ke yo gen atravè Leta a peyi sa a, yo te oblije rele chalbare dèyè nèg yo, piske se pa anyen serye yo te vin regle. Popilasyon an te rele chalbare dèyè yo, mesye yo ki te oblije al fè wout yo. Sa vle di, nou kapab di, travay sa a, li fèt san Leta ayisyen, Leta pa bay yon goud lesko pou travay sa a, li menm li reyisi. Men ni nou kapab swiv la ke dlo li menm kontinye ap koule nan kanal Dignité Pèp la. E nou kapab di se yon bon nouvèl, yon bon nouvèl. E talè a, toutalè a la, nou sot vizite, nou sot vizite Twoplen. Nou sot vizite Twoplen, nou wè ke pon an li menm, li sanse fini, gen lanpadè ki mete e tou sa, sa vle di nou kapab di travay yo vrèman ap mache e a gran pa. Travay yo ap mache a gran pa. Pa bliye, e ou menm ki pral gade videyo a pou w kapab kontinye pataje, like, kòmante, abone. Se youn nan fason pou w kapab sipòte nou. Se ou menm ki deplase ansanm avèk yo? Wi. Alò, ou se manm legliz la? Wi, mwen pastè Wanament. Ok. Men kisa k mennen Wanament menm? Yo vin nan kan. Depi kilè kan sa a t ap fèt? Yo vini vandredi. Vandredi, yo vini vandredi la prale samdi. Kilè yo pral? Ah, yo pral samdi? Wi. Alò, jodi a yo pwofite vin gade kanal la. Wi. Alò, moun ki vini jodi a la, se pou la premyè fwa yo vin kanal la? Wi, wi. Premye fwa ou vini tou? Non, Wanament nou rete. Ou konn vin la deja? Kòman ou wè kanal la? Kanal la, bon bagay. Bon kalite, bon bagay. Bon bagay? Ou pa pwofite, èske ou pa gen jaden nan zòn nan? Non, m pa gen jaden. Ou pa gen jaden? Non. Men kanmenm ou wè kanal la se yon bon travay, yon bon bagay. Wi, yon bon travay. Ok. Wi. Enben, nou te kontan wè w, se kijan w rele w? Mwen, Ores Roselin. Ores Roselin? Wi, Roselin Ores. Oh, ok, ok. Enben, mache nan legliz Batis Pèp la, pastè Disson Jean, pastè Paulin Joseph. Ok, ok, se trè byen. Gran legliz Batis la. Wi. E nou te kontan wè w. Dakò, mèsi anpil. Enben, ok. Dakò. Vwala, n ap kontinye an imaj, nou ap gade moun yo k ap fè ti divèti yo la ansanm avèk Black Marius. Black Marie Mortel. Black Marie Mortel. Owe, owe, owa. Owe, owe, owa. Black Marie Mortel. Black Marie Mortel. Sa k ap pale kaka konn se dyòl yo peke yo. Mande repete. Sa pa trase konsa. Se moun Okap ki la. Kanal yo p ap kanpe. Feeling m ap vòlè. Sa nou di betiz. Konsa yn fama, konsa yn fama. Gade bagay moun tande sa. Falling m ap vòlè. Mwen pa tande.